Priyè aswè du mardi 6 octobre 2020. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans les demeures du silence. Adorable Père Céleste en Jésus-Christ, mwen di w mèsi, mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen leve non w byen wo. Mwen louwe non w, o Dieu d'amour. Tout glwa, tout onè, tout louwanj se pou ou menm. Mwen beni non w, Senyè. M ap di w mèsi, o Dieu d'amour. Mwen louwe non w, mwen leve non w byen wo. C'est l'Éternel qui est Dieu. C'est l'Éternel qui est Dieu. Mwen louwe non w, o Dieu d'amour, paske ou gran. Mwen egzalte w paske ou digne de gloire, ou digne de louange. Alelouya, tout glwa se pou ou menm. Ou menm ki chita sou twòn nan, avèk 24 ansyen yo antoure w, k ap adore w jou e nwit, k ap di w sen, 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 c'est l'Éternel des armées. M ap mande w tanpri, Dieu d'amour, mèsi paske w te pèmèt mwen te pase jounen an rive nan nwit sa anba pwoteksyon beni w. Konsa, o Dieu Tout-Puissant, m ap mande w pou w kapab akòde mwen yon bòn nwit e yon somèy de reparasyon. E konsa m ap mande w pou tout lòt yo, o Dieu d'amour. Mwen mande w, Senyè, pou sa k te al travay, ki nan wout k ap retounen lakay yo. Pou sa, Senyè, ki pa kapab jwenn yon travay pi fasil ke sa, se lannuit lan yo pral oblije al travay pou yo jwenn kichòy pou yo kapab ede fanmi yo. Mwen mande w pou sa k pral pase nan kote ki danjre yo. Anpil fwa ènmi ap tann pyèj, o Dieu d'amour. M mande w pou yo menm, Pè Sen. Pran kontwòl, o Dieu d'amour. Pran kontwòl lavi nou. Pran kontwòl limanite. Pran kontwòl, Senyè, kidnapè yo. Pran kontwòl asasen yo. Pran kontwòl vòlè yo, Dieu Tout-Puissant. Pran kontwòl, Senyè, sa k ap panse mal pou lòt yo. Pran kontwòl bouch sa k ap pale mal yo. Tanpri souple Papa, di yon mo pou pèp ou a. Di yon mo Senyè pou lavi pitit ou yo. Di yon mo Senyè pou lavi moun ansyen yo, pou lavi vèv yo. Di yon mo pou jèn yo, pou adolesan yo, pou timoun yo. Di yon mo Senyè pou mesye marye yo, moun sa yo ki genyen responsablite. Podyab ki pa menm gen yon travay, ki pa konn kote yo pral chache sustento pou fanmi yo. Di yon mo Senyè pou chak moun k ap gen yon responsablite. Di yon mo pou fanmi nou, Senyè. Nou mande w gras, o Dieu d'amour. Nou mande w konesans pou jèn yo k ap aji klopi klopan, k ap aji avèk tèt cho, ki pa aji avèk konesans, Bondye. Di yon mo pou yo menm, Senyè. Dirije yo, tanpri, Pè Selès. Di yon mo pou yo menm, tanpri, Papa, pou yo kapab fè yon volte-face, pou yo kapab konnen se sèl nan men, nan ou menm ki genyen lavi. Se sèl ou menm, Senyè, ki konn dirije. Se sèl ou menm ki gen bon bagay lakay ou. Tanpri, souple, ouvri zye yo, Papa. Ouvri zye jèn timoun sa yo ki lage kò yo dan debòch, ki kite ènmi an pèmèt yo auto detwi tèt yo. Nou rele w aswè a pou yo menm, Seyè. Nou rele w aswè a pou moun ki nan prizon yo, pou moun ki lopital yo, pou moun ki nan wout ki gen malè pandye sou yo menm, Seyè. Nou rele w pou yo menm e nou kwè w ap tande nou o non de Jezi. Amèn.